Sa k ap fèt? Non pa m se Marc e byenvini sou chanèl legliz la. Jodi a, nou pral pale de 3 doktrin fondamantal ke Temwen Jewova yo pa kwè ladan l e nou menm kretyen nou kwè ladan yo. Ladan yo. Avan nou kòmanse, mwen ap di nou ale gade videyo ke m te fè anvan yo. M te fè yon videyo èske kretyen ta dwe gade Pastè Gregory? Epi mwen te fè yon lòt videyo ki nan ki relijyon pou ye pou sove. Al gade videyo sa yo, epi tounen sou videyo sa yo lè w fin gade yo. Premye doktrin fondamantal ke yo menm yo pa dakò avèk li. Yo pa dakò avèk doktrin Trinite a. Yo di ke doktrin sa, li pa biblik. Lè nou pran sa ki nan Bib lan, lè nou fè etid, yon etid toro ki nan Bib lan, nou twouve ke doktrin sa, se yon doktrin ki biblik ke li ye. Lè nou konsidere kisa Trinite an ye, li eksplike w ke gen yon sèl Bondye, men Bondye sa, li manifeste an 3 pèsòn. Gen yon sèl Bondye, Bondye sa a, li manifeste an 3 pèsòn, ki se le Pè, le Fis e le Sentespri. Le Pè, le Fis e le Sentespri. Kwa w ap di m, a, Adoudou, kòman le Pè, le Fis e le Sentespri, kòman yo fè Bondye? Non, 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 gen yon sèl Bondye, li se yon sèl èt e li manifeste an 3 pèsòn. Si w vle wè kòman le Pè manifeste, si nou prale nan 1 Pyè premye vèsè 2, 1 Pyè premye vèsè 2 ki di, et qui sont élus selon la présence de Dieu le Père, par la sanctification de l'Esprit, et qui sont élus selon la prescience de Dieu le Père, de Dieu le Père. So la nou, la nou gentan gen premyè pèsòn de la Trinite a. Si nou bezwen jwenn dezyèm pèsòn de la Trinite, nou prale nan Jan 20, vèsè 28. Jan 20, vèsè 28, ki di, lè sa Toma te fin di ke li p ap kwè nan Jezi, li p ap kwè ke Jezi resisite toutotan l pa wè avèk zye l, epi lè Jezi parèt sou Toma, Jezi parèt epi li di Toma manyen, epi Toma reponn li, Mon Seigneur et mon Dieu. Toma reponn li, Mon Seigneur et mon Dieu. Kounye a w ap poze m kesyon, kòman le Sentespri fè Dye? So nou pral gade nan Akt 5, vèsè 3 e 4. Akt 5, vèsè 3 e 4, kote Pyè te ap, te gen yon rankont avèk Ananyas, Ananyas, epi Ananyas te bay yon manti. Men ki repons Pyè te bay Ananyas? Li di, li di, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit? Sa k rive la, ou pa ka, si Sentespri pa Bondye, ou pa ka bay Sentespri manti. Sa vle di se yon peche Ananias fè la, e ou pa ka peche si se pa kont Bondye ou fè ofans lan, si se pa kont Bondye li ye. Dezyèm doktrin fondamantal ke yo pa kwè ladan l, se Jezi Kris. Ah! Yo kwè ke Jezi Kris te vini, li mouri, but yo menm yo kwè ke Jezi Kris se yon être créé. Jezi Kris pa Bondye pou yo. Jezi Kris pa Bondye pou yo. Yo pa, yo kwè ke Jezi Kris se yon zanj. Men lè nou gade nan Bib lan, nou pa wè ke sa mache avèk verite ke Bib la ba nou. Lè nou gade nan Jan premye vèsè premye, li di, Au commencement était la parole, et la parole était Dieu, et la parole était avec Dieu. Wè, ban m di l ankò, au commencement était la parole, et la parole était Dieu, et la parole était avec Dieu. Nou konnen byen ke la parole se Jezi Kris, se yon referans pou Jezi Kris. So, au commencement était la parole, et la parole était Dieu, et la parole était avec Dieu. So now, nou wè ke la parole ki se Jezi Kris, Jan premye vèsè premye di nou ke Jezi Kris se Dye. Lè nou gade tou nan Jan 8 vèsè 58, Jan 8 vèsè 58, w ap wè li nan ekran an, li di nou ke Jezi Kris se Bondye. E lè nou gade ankò nan Kolosyen premye vèsè 16, nan Kolosyen premye vèsè 16, li di car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui. Li di, car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre. L ap pale de Jezi Kris, car en lui, tout bagay kreye, sa k sou latè avèk sa k nan syèl lan. Tout bagay nèt se Jezi Kris ki kreye yo, kòm li se Dye, Li pa yon Dye, but li se dezyèm pèsòn de la Trinite. E lè w gade nan Ebre, premye vèsè 2, yo montre w, otè Ebre a montre w kòman zanj yo, li menm, zanj yo adore Jezi Kris. Yo rele Jezi Kris Dye. W ap wè li nan ekran an. Twazyèm doktrin fondamantal ke yo menm yo pa kwè ladan l, oswa ke yo menm yo gon diferan view de li menm, se le salut. Yo kwè ke le salut vient par la foi. That's good, that's good. Yo kwè ke le salut vient par la foi en Jésus-Christ. Men fòk ou fè pati de relijyon pa yo a ki se Temwen Jewova pou w ka sove. Epi fòk ou obeyi avèk lalwa pa yo, oswa lalwa an jeneral, pou w ka sove. Sa pa mache avèk sa Bib lan di nou. Paske Bib lan ansenye nou ke le salut vient seulement par la foi en Jésus-Christ. Lè w gade nan Galat 2 vèsè 16, nan Galat 2 vèsè 16, il dit, néanmoins, sachant que ce n'est pas les œuvres de la loi que l'homme est justifié, mais par la foi en Jésus-Christ. Nous sommes justifiés seulement par la foi en Jésus-Christ. Lè nou gade Kolosyen 2 vèsè 20, Kolosyen 2 vèsè 20 di, si vous êtes morts en Christ, au rudiments du monde, pourquoi, comme si vous viviez dans le monde, vous impose-t-on ces préceptes? Ne prends pas, ne goûte pas, ne touche pas. Préceptes qui tous deviennent pernicieux par l'abus et qui ne sont fondés que sur les ordonnances et les doctrines des hommes. Tout sa yo, se pou yo di w ke le salut est entièrement basé sur la faveur imméritée de Dieu, ki se la grâce, et non sur la performance du croyant, et non sur la performance du croyant. Ou pa ka fè anyen, travay ou pa ka sove w. Ou mèt fè bagay ki bon, ou mèt fè bagay ki pa bon, yo pa ka sove w. Se Jezi Kris ki sove w, lè w kwè nan li menm, ou jwenn lavi etènèl. So, 3 doktrin fondamantal sa yo, nou menm kretyen, nou kwè ke Jezi, nou kwè nan doktrin Trinite, nou kwè ke Jezi Kris pa yon zanj, nou pa kwè ke Jezi Kris se yon zanj, nou pa kwè ke Jezi Kris se yon èt kreye, nou kwè ke Jezi Kris se Bondye, e l te vini, li mouri, li resisite. Se sa k fè menm avè w, nou ka la, nou ap pale e nou gen esperans lavi etènèl. Epi annapre, nou kwè ke sali vini pa lafwa sèlman, nou pa ka fè anyen, bon ou pa bon, pou sove nou. Pa bliye subscribe sou chanèl la, pa bliye kite yon like avèk yon kòmantè anba videyo a. Di m ki lòt, di m yon lòt videyo pou m fè pou nou, epi m ap fè li. Al gade lòt videyo m te fè yo, se te Adoudou sou chanèl legliz la. See you later.